Atis ou wè ki kenbe on pwotokòl Ozetazini se atis ki renmen karyè etchenmay lan, li gon pwotokòl li kenbe li vann, li oblije pral vann pèp la yon bagay pou pèp la jis absòbe li, pou pèp la nouri de li. Kote w te ka Ayiti la moun ap chèche w pou featuring, moun ap sesi, Etazini moun pa fè jan de bagay sa yo. Ok. Ou konn ki lòt ap gen plis valè? Se si se yon viza ki te nan men w, yon viza atis, ou te vin la pou w jwe, yo t ap pran w la mete w nan de seri de pwogram la, fè pwogram avè w, enpi tou dja, ou fin remase yon ti kòb, w al Ayiti, w al byen viv. La preuve est bien grande. Kòman mesye a rele ankò? De ta da de di, do e wa, pa da pi di pi da pa da, pa do po do po pa. Kòman mesye sa rele? Sa k toujou panse l ka nan polemik a Tony Mix lan. Kòman l rele? M bliye non li. Lè mesye sa te gen viza atis lan, nou pa wè se de bagay diferan avèk kounye a pandan l rete nan peyi a, vag lavi. Nou pa wè se de bagay ki genyen kounye a, de bagay diferan kounye a. Nou pa wè moun yo te fè plis foli dèyè l lè l te gen viza a? Paske yo gentan konnen li gon viza atis, se nòmal, y ap ba l love la nan moman yo konnen l ap vini, li pa vini pou l rete. Depi w rete kounye a, spesyalman yo konnen w rete san papye. Anpil ti fanm gentan konnen w ou nan nesesite papye. Anpil pwomotè konnen w nan nesesite papye. Yo pral desann valè w. Se ou menm ki pou kenbe tèt ou trè wo, pou pa parèt lèd, pou pa al pale nenpòt fatra, pou pa parèt wont devan moun sa yo. Se kenbe tèt ou trè wo. Ok? Nan moman an la, kòm se nan Biden ou vini, Bob Kayou, si w gen yon bon moun, si w gen bon antouraj, si w gen moun ki eklere, yo sipoze lè konsa te gentan voye wòk pèmi w a sosyal ou ale. Si w yon bon 7, 8 jou, 9 jou, sa depan de state ou rete a, y ap voye yon randevou pou ou. Randevou sa, li ka an prent, oubyen li ka se foto yo fè. Se foto sa y ap tou mete nan wòk pèmi w. Si w yon 10, 15 jou, w ap resevwa wòk pèmi w avèk sosyal ou. Chèche yon ti travay. M ta swete pou Bondye fè w tonbe bò kot yon bon moun ki ka leve al depoze w nan travay annatandan. Paske Florida se kote w jwenn travay, ou pa ka al travay pou woulib. M ta swete ou tonbe nan men yon bon moun. Ou wè kou w kòmanse travay, ou gen, ou chèf tèt ou, ou ka koupe ou rache, w ap kòmanse gen respè. Ou wè mwen menm kouzin mwen an, lè l vini, kisa m fè pou li? Mwen fè tout afè l pou li. Tout sa w wè m ap fè pou DP yo la. Jounen jodi a la, l leve l al travay pou kont li. Li pran lif, dèfwa lè w wè l pa vle pran bis, li di lè l pral travay li pa pran bis, e lif li pran, l download lif li nòmalman nan telefòn li, li peye 17 dola l al travay, lè l ap retounen l di l retounen nan bis pou l fè yon ti save, paske si w peye 17 ale 17 tounen, si w ap touche 17 dola pa è, si w fè 8 èdtan travay ou gentan retire 2 zèdtan nan transpòtasyon sèlman. Ti kontwòl sa yo fò nou fè yo wi. Etazini ou depanse an dola ou antre an dola. Gen anpil bagay pou nou mete an òd. Tout moun ou wè kap baw love, tout moun ou wè k pwomotè, tout moun ou wè k bòs, tout fanm ou wè k ka okipe w, ou tande son ti nès, son ti manmi endifòm. Tout pase pa la. Pa gen moun k annit vin la k tou al nan medsin Ozetazini. Moun nan vini, l al pran ti etchetche li, siye mouda ti granmoun, li fè ti travay tèt anba li, pede voye l nan plizyè bilding, voye l nan plizyè kay ki gen pinèz, kay ki santi fatra, kay ki santi koko, kay ki santi nen krèk. Gen moun k al travay ki pa dòmi jou swa a, si l al fè de nwi. Si tèlman kay la sal, chèz pou l chita a sal, plen pousyè. Ou konprann zen an? Sa vle di tout pase pa la anvan w wè yo vin chita kote w wè yo chita la. Mwen menm mwen antre an 2013. 22 septanm 2013, an novanm m al travay nan restoran, mwen te yon bòsè. Depi lè moun nan fin manje, m a yon baskèt nan men m rale tout asyèt sal yo mete ladan m pote nan kwizin nan pou moun lave, pou diswachè a ka lave l. Mwen soti nan travay sa lè m wè l twòp pou mwen m al pran yon lòt. De jou an jou m ap pase, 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 pase. An 2018 mwen sispann travay nan Amerika. Mwen pa travay a blan. Mwen travay a pwòp tèt pa m. Mwen envesti nan biznis. Pa gon moun ki vin Amerika k annit vini ki chita k ap byen viv. Dayè moun ki byen viv se moun k Ayiti k byen viv, moun Sendomeng ki byen viv. Moun nan pa gen le 2, li pa gen le 3. Ou se yon jèn gason, ou gen nenpòt 3 4 fanm. Tou le 3 4 fanm sa ap voye ti transfè pou ou. Ou se yon gason, ou se yon fi, ou gen 3 4 nèg. Tout ap voye kado pou ou, ap voye lajan. Ou se yon masisi, ou gen 2 3 vakabon, masisi kleyann k ap fè kleyann. Ou son madivin, madivin se nasyon k okipe fanm yo byen, k ap voye lajan. Se Ayiti moun alèz. Ou peye yon kay chak mwa, Etazini se, ou peye yon kay chak ane, Etazini se chak mwa. Se Ayiti moun alèz. Nou menm ki te alèz kon blèz an Ayiti, nou tonbe nan Biden la. Sonje poukisa nou kite peyi nou. Nou kite peyi nou pou ensekirite. Nou pa vrèman kite peyi nou paske nou pa t alèz non. Se pou ensekirite. Gen moun mwen konnen ki kite Ayiti se pou ensekirite. Pa kite l pou pa alèz. Paske gen moun nan tout sè l, tout frè l, lòt bò sèl li ki te Ayiti.